Radio Télé Créole, di sa w tande, montre sa w wè. On est fatigué? Je sens qu'il y a une baisse d'énergie, je sais pas. Oh. Oui. On demande les secours, s'il vous plaît. Demande les secours, s'il vous plaît. Secours, s'il vous plaît. Bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvni sou Radio Télé Djòl. Jounen jodi a, nou pral pale ou de Mikaben ki pèdi lavi li nan vil Pari, an Frans, aprè ke l fin pèfòme nan kad retwouvay mizisyen Carimi yo, yo menm yo te fè la, yon fason pou fè kè fanatik yo kontan, men ki malerezman fini sou nòt sa. Mikaben, artiste très connu, Mikaben de son vrai nom, Michael Benjamin, donk misye mouri jodi a la nan peyi Lafrans, pli presizeman a Paris. Donk nou pral pale w un petit peu de Michael Benjamin, Mikaben, pou moun ki te konn wè l men ki pa gen twòp enfòmasyon sou li. Donk Mikaben, Michael Benjamin de son vrai nom, misye fèt an 1981 a Port-au-Prince, nan peyi Dayiti. Misye se pitit yon gran chantè ki rele Lionel Benjamin. Donk Michael Benjamin, misye, li te aprann jwe mizik dès son jeune âge. Donk depi misye tou piti la, yo inisye misye nan kesyon piyano, gita, bas, epi misye te aprann jwe batri egalman. A laj de 15 an, Mikaben te ekri premye mizik li, kote ke misye li toujou kontinye ap ekri depi lè misye t ap etidye nan peyi Kanada an 1999, pli presizeman nan Monreyal. Donk Mikaben, misye te patisipe nan yon konkou chante Nwèl ke yon televizyon nan peyi Dayiti ki te rele Telemax te òganize, kote ke misye li menm li te konpoze yon chanson ki rele Nwèl Tristès e Mikaben te fini an katriyèm pozisyon, malgre ke l pa t ranpòte premye pri a, men mizik sa te rive anpil sou fanatik yo epi misye li ta pral sèvi avèk siksè sa nou kapab di pou l konsantre li sou yon karyè mizikal kote ke misye kòmanse an solo, li sòti premye albòm ni nan lane 2000, albòm sa te rele Vwayaj. An me 2004, Mikaben sòti dezyèm albòm ni ki rele Mika, kote ke sa te pèmèt Mikaben li patisipe nan yon pakèt festival tankou Francofolies de Montréal pou n site sa sèlman. An mas 2005, Mikaben retounen an Ayiti kote ke li fòme gwoup konpa ki rele Crazy Mizik la avèk mesye David Dupoux, epi misye mete karyè solo li an veyez, donk li fè yon ti kanpe sou sa. Mikaben te soti 2 albòm avèk gwoup sa, donk Ayiti San Manti, yon albòm ki te gen yon vèsyon studio epi yon vèsyon live. Donk sa te pèmèt ke Mikaben te jwe yon pakèt kote tankou Lèzetazini, le Kanada, misye jwe Gwadloup, Matinik, Giyàn, misye jwe an Frans, misye jwe an Bèljik. An jen 2009, Mikaben deside konsakre li a karyè solo l kote ke misye ta pral kite gwoup Crazy Mizik la an septanm 2009. Fò n di, pandan karyè l kòm mizisyen, Mikaben te travay avèk yon pakèt gwoup kòm pwodiktè, donk nou kapab site kèlke gwoup tankou T-Vice, tankou Kreyòl la, e l te travay tou avèk kèlke atis. Vwala, donk se an gwo yon ide de lavi Mikaben, Michael Benjamin ki pase de vi a trepa jounen jodi a la nan peyi Lafrans aprè ke li fin pèfòme sou stage avèk gwoup Carimi ki t ap fè kè fanatik li yo kontan aprè ke gwoup sa li menm li te kraze sa gen plizyè ane. Mèsi anpil lefètke w t ap swiv Radio Télé Diol. Pa bliye kòmante, pataje, abòne. A la prochèn. On est fatigué? Je sens qu'il y a une baisse d'énergie, je sais pas. Oh. Oui. On demande les secours, s'il vous plaît. Demande les secours, s'il vous plaît. Secours, s'il vous plaît. Radio Télé Diol, di sa w tande, montre sa w wè.